Bonswa mezanmi, jodi a nou pral li Matye 6 vèsè 1 a 2 an kreyòl ayisyen. Mwen li l yè an anglè, mwen deside fè l an kreyòl ayisyen, ok? Alò, vèsè 1, li di fè atansyon lè n ap fè devwa nou pou Bondye, pou nou pa fè l yon jan pou fè moun wè. Lè nou fè l konsa, Papa nou ki nan syèl la p ap ban nou okenn rekonpans. Se sa ki fè tou, lè w ap bay yon moun ki nan nesesite kichòy, ou pa bezwen fè tout moun wè sa, tankou ipokrit yo fè l nan sinagòg ak nan lari. Yo fè sa sa pou moun ka fè lwanj yo. Sa m ap di nou la a, se vre wi, konsa yo tou jwenn rekonpans yo. Men lè m ap ede moun ki nan nesesite, fè l yon jan pou menm pi bon zanmi ou pa konn sa. Sa se vèsè 3. Vèsè 4. Konsa kado ou fè a rete yon sekrè. Papa ou menm ki wè sa ou fè an sekrè a va ba ou rekonpans ou. Vèsè 5. Lè n ap lapriyè, pa fè tankou ipokrit yo ki renmen kanpe nan mitan sinagòg ak nan pwent kalfou pou yo lapriyè. Yo fè sa pou moun kapab wè yo. Sa m ap di nou la a, se vre wi, konsa yo tou jwenn rekonpans yo. Alò, lè w ap ede moun, yon moun ki nan nesesite, ou fè l avèk kè w, w ap fè travay Bondye, ou pa fè l paske ou bezwen rekonpans de lemonn, paske w ap tann moun ou ede a pou l gen gratitid, jan nou di an kreyòl, pou l sonje, pou l toujou ap ba ou louwanj, pou l ba w rekonpans, pou l toujou genyen, pou l di, oh, moun sa toujou la pou mwen. Fòk ou konnen lè w ap fè yon byen, defwa moun ou fè byen an, se li menm defwa ki tounen kont ou. Alò, se pou sa, Bondye pa vle w fè byen, dezole, pou w ap montre a tout moun, pou w ap fè louwanj pou tèt ou. Tout louwanj dwe ale devan Bondye. Paske menm louwanj, menm sa w ap fè a, se Bondye ki mete l nan kè w ki fè w ap fè l. Nou antanke lemonn, nou tèlman gen peche nan kè nou. Nou menm sèl, nou pa vrèman gen pouvwa pou di, oh, m ap fè byen, m ap fè byen, byen sa. Bondye mete yon bagay nan kè w pou fè w fè yon chanjman nan mond la. E mete nan kè w osi, lè w ap ede moun, menm moun w ap ede a gen dwa tounen kont ou. So, si w wè ou fè yon moun yon byen, moun nan tounen kont ou, pa di ou p ap fè byen ankò. Konnen byen sa w ap fè a, se pa pou gen rekonpans de moun w ap ede a, se Bondye k ap ba w rekonpans la de jenerasyon a jenerasyon. Konprann? Bondye ba ou fòs, kouraj pou ede lòt, pou fè yon chanjman nan mond lan, men pa paske ou ka sove mond la. Bondye ka itilize kò w, mete espri l nan ou pou l fè w fè chanjman. Men sonje se travay Bondye w ap fè, fè l an.